Angel, ou konnen manman m pa t vle kite m soti jodi a menn. Poukisa? Bon manman w konnen avè m ou ye. Avè w mwen ye, yon peyi pa menm gen sekirite ladan menm. Chak jou w ap plede fè m soti menn. Ah, ki bagay sa? Matant ou konnen depi avè m, matant mwen konnen depi w avè m pa gen pwoblèm. Avè m ou ye, nou toujou soti ansanm. Nan la n prale w ap bay. Antouka menn, an pasan, w ap peye m wi menn. Chak jou w ap fè m al rele pitit fi moun yo lakay yo. Lè yo panse avè m li soti pou ta avè w. Kòman m peye w la, vle di m pa konn jere w tou mwen? Lè m konn al kote, lè m konn al kote ti patnè avè w la, m pa konn jere w tou? Ou konn jere m, nan kisa w konn jere m nan? W ap peye m baz. Bon, men pa gen pwoblèm. An pasan kot zanmi w lan? O, m te pase kot misye a la, men m pa wè l. Li te ka byen al avè nou la wi. Nan menm li menm, l gon sèl frekan nan dèyè l. M pa konn sa k pran l. Se yon sèl, se yon de kesyon de pase pran misye pou al koze. Bon mwen menm, nèg ki konn koze yo, se mwen yo rele yo. Men e, an pasan de sa tou, m pa janm di misye se kouzin mwen ye non. Ou wè lè nou ansanm, piga w janm pale bagay konsa pou l konn se kouzin mwen ye. Oh, sa w di l mwen ye pou ou? Ah, n a gentan pale sa menm. N a gentan pale? N ale, n a gentan. Ok papa. Se lè fini tou m pa konn ki foli k pran matant mwen, mwen lè l soti kounye a l pa kite anyen mesye, kounye a se ti pen m ap achte. Yon ti pen m ap achte. Sè! Hey! Kounye a, sa yo bay kounye a la? Hein? Sa yo bay kounye a la menm? Kounye a ti pen sa lontan la. Lontan la ti pen sa se ti pen m te ka ap achte 15 goud wi mesye. Men kounye a men pou konbyen kòb yo bay li la? Se oo! Tèt chaje. Se yon sèl foli frekan nan mouda l la. Jodi an la m pa ta swete l kwaze avè m la menm. Avè epi m t ap delage. Tèlman grangou an fò sou mwen mesye. Mwen menm la m pa nan bay koze la mwen menm. Se sa yo m konnen mwen menm. Afè bay, yo te mèt rele m mawozo nan zòn nan la, m pa konn anyen mwen menm, se ti pen m konnen. Lè fini m pa konn kisa matant mwen ap fè la menm tou. Gade ti kras sik yo bay. Gade sik lan tou sal. Hey! Ou kwè se mwen? Ya, tchaw. Gade si pa gen moun k ap vin ay bò isi an la. Gade. M pa ka tann ankò non, tèlman grangou an fò sou mwen. Ah, tèlman grangou fò sou mwen, m egare, m ta pral met sik ankò. Mesye? Kounye a la, sa sa ye la menm? Kounye a la, kòm m grangou kanmenm, m ap manje, bon sa sa pral fè pou mwen kounye a la menm? Hein? Sa sa pral fè mwen? Kòm m grangou, oblije. Oh! Abibi ankò! Kote m ta fè sa, mesye? Ban m kache la mwen. Sa bon. Mesye. Hey! Wi. Èske m ka gentan kòmanse ap manje la non? Se pa travay m travay jodi a non. Oh, sa va Miso? Oh. E Miso, sa k gen? Sa w ap fè la menn? M pase lakay ou a m pa wè w menn. Sa w wè m ap fè la? Lè fini tou menn. Ou pase lakay mwen, ou pa jwenn mwen. Ou epi ou pa tou ret tann mwen menn. Kòman pou m tou ret tann ou menn? M pase m jwenn ou n ap tou ale menn, m pa p kite ou menn. Ou pase ou jwenn mwen, ou w ap pral kite m. Sa w konnen m ap fè la? Se yon ti refleksyon m ap fè la wi menn. Ou ap toujou fè refleksyon menn, nou prale menn. Non monchè menn. Ou wè kote m chita la? Ou wè kote m chita la? M pa konn sa k ka leve m la. Jij depè te mèt vin la. Tout kò a te mèt vin la nèt. Oubyen bèl swad, bèl TS, pa gen anyen k ap leve m la. M p ap fè yon pa la. A monchè, m pa pral kite w n ale menn. Non zanmi, sensèman, yo m p ap ka leve la vre non. A n ale monchè, n ale monchè. Pran la la. Yo baz, m p ap ka leve vre non menn. N ale menn, m pa pral kite w non menn. Ah! Tout pen sa! M p ap ka ale menn. Ah! Men misye gen dyab avè l! Ou raz wi papa. Sa w fè misye te gen rezon pa t vle ann ale a? Ah! Sa w fè tout bagay sa yo menn? Sa w wè m ap fè a tout pen an menm? Sa w wè m ap fè avè l? E sa fè w pa janm ka gon ti fanm nan zòn nan menn? Ou mawozo twòp menn. Pa gen, ou wè men mwen kounye a men, kounye a men kounye a mwen pete sik mwen. Mwen pete sik mwen. Ou wè pil pen nan men m ap bay sa. Sa k gen? Fanm yo pa konn manje pen tou? Ou pap janm gen yon madanm nan zòn, yon ti fanm nan zòn nan men nou mawozo twòp men. M te mèt pa gen fanm nan zòn nan. M te mèt pa gen fanm nan zòn nan. Sa e pa madanm mwen k nan menm la? Èske e pa madanm mwen k nan menm la? Sa m fè pou fanm yo? Ou pa santi w raz men? M pa santi m raz papa. Men fanm mwen nan menm. Sa pap twonpe m.